Mesye, e m ap prezante nou Ti Okap. Non atis li nou ka toujou rele l Erè. Mesye, se mwen ki vin ak misye la. Ebyen, piti, nou byen kontan. Byenvini pami nou, men. Pami nou, wi, men. Yeah. Ebyen, men gen respè, wi, mesye. Yeah, yeah. Mesye, ban m esplike nou yon bagay, men. Ki pase m otrejou. Otrejou, m kite telefòn an anndan lakay la, epi m soti. Lè m rantre, m wè yon mesaj. Lè m gade, Digicel ki mande m prete 1 milyon goud. Sa pa ye non, nèg. Ban m di w yon bagay, mesye. Ou konnen tout lise k nan nò yo, frè m. Pa ban m achte yo. N achte yo wi. Ah, sa pa. Sa pa yo. Mesye, nou konnen domèn nan, se sikilasyon m fè. Mesye, lòtrejou m ap fè sikilasyon. Gwo avyon koupe m de bout. Non, pandan avyon te koupe w la, avyon te fè bak la, mwen menm ki te ladan wi. Ebyen ou cho wi mèt. La ou cho la jodi a men. Piti sa, piti sa fè erè monchè. Wap vin fè erè de ou deja rele erè. Ki bagay wap di la menm? Wap fè erè. Pa mwen m tande wi. Sa k fè nou pa manyen w lan? Sa k fè nou pa manyen w? Oh, mesye!